La deuxième question au sujet de la Sainte Cène. Legliz la pran nesans an lan 30. Avan l pran nesans, Jezikri enstitye la Sent Sèn. An Matye chapitre 26, an Jan chapitre 17, nous constatons que Kris fè Sent Sèn nan yon sèl koup. Antoulèka, Jezi pa di fòk s on sèl koup, men an matyè de fè biblik, ce que nous constatons, Jésus a administré la Sainte Cène avec ses disciples dans une seule coupe. Il prit la coupe, nou di Matye 26, vèsè 20 a kontinye. Il prit la coupe, après avoir rendu grâce, li bwè, epi l di mesye yo, faites ceci en mémoire de moi. Donk, Jezikri fè Sentsèn nan avèk yon sèl koup, men nou pral konstate, lè legliz vin pran nesans, lapot Pòl k ap anseye kretyen Korent yo, k ap raple yo ansèyman l fè sou Sentsèn nan, nan 1 Korentyen 11, apati de vèsè 14, 15 a kontinye. Frè Pòl di, Je vous ai enseigné ce que j'ai reçu du Seigneur, c'est que dans la nuit où il fut livré, il prit la coupe. Pòl di, Je l'ai enseigné. J'ai été en débat avec un pasteur Senmakwa ki m'a dit un jour, Bib pa di s on doktrin, on sèl koup la ye. M di wi, Bib di s on doktrin. Misye di non, pa gen kote ki di se doktrin nan. M di misye, gon bagay ou toujou di nan Sentsèn, lè w pral bay Sentsèn nan. M pral repran l pou e nou pral li l nan Bib. Lè m li l avèk misye nan 1 Korentyen 11 lan, je vous ai enseigné ce que j'ai reçu du Seigneur. Lè sa a misye di, o, a pa s on doktrin li ye. Li ap repete fraz la, Je vous ai enseigné ce que j'ai reçu du Seigneur a, li poko janm pote atansyon a sa l ap repete a, sa l ap di an. Li sou avèk diven Babilòn. Apocalypse chapitre 17 vèsè 1 a 5 deja di l, C'est du vin de l'impudicité babylonienne que tous les habitants de la terre se sont enivrés. Nan 1 Korentyen 11 vèsè 19 a kontinye a, frè Pòl di, Je vous ai enseigné ce que j'ai reçu du Seigneur, c'est que dans la nuit où il fut livré, il prit la coupe. C'est un enseignement, c'est une doctrine. Donk, legliz Kris la, depi l pran nesans, jisko ventyèm syèk, li pran Sentsèn nan sèl koup. Ki kote ti vè soti? Quand vous lisez à la page 285 du livre Le Repas du Seigneur, dont l'auteur est Alfred Coin, le théologien le plus respecté de la fin du vingtième siècle et du début du 21e siècle, Alfred Coin, ce grand théologien, ce grand professeur de théologie, ce grand orateur, ce grand écrivain, nan liv Le Repas du Seigneur la, Alfred Coin fè on rale sou orijin ti vè a anndan legliz. E nan paj 285 la, Alfred Coin di, C'est après la Deuxième Guerre mondiale, des scientifiques ont jugé, ont estimé nécessaire pou yo ranplase on sèl koup la anndan legliz la. Des scientifiques, pas des hommes de Dieu. Des scientifiques. Jezikri mèt legliz la fè l non sèl koup. Apot yo, fondman legliz la fè l non sèl koup. Les propagateurs de l'évangile, de toute l'histoire de l'église, les apologètes, tous et toutes, les hommes de réveil, les réformateurs, ils ont tous et toutes les femmes administré la Sainte Cène avec une seule coupe. Ce n'est qu'au vingtième siècle, 2000 ans après naissance l'église, je suis à la page 285 du livre Le Repas du Seigneur, liv sa disponib nan bibliyotèk ABC, gen des étudiants de la Bible ki konn vin li l tout esprè. Ce livre Le Repas du Seigneur, la presse évangélique haïtienne li vann ni, Le Repas du Seigneur, e koute nan paj 285 lan, Alfred Coin di se aprè Dezyèm Gè Mondyal, syantifik yo estime, enbyen, afè moun ap bwè nan menm koup la s on dezòd li ye, comme si Jésus ne le savait pas. Comme si à l'époque de Jésus, il n'y avait pas d'épidémie. Comme si dans toute l'histoire de l'église, la fièvre jaune et autres, il n'y avait pas d'épidémie. Comme si les hommes sont plus sages que Dieu. Comme si les scientifiques, écoutez, sont plus sages que le Christ, sont plus omniscients que le Christ. En 1950 environ, des scientifiques après les deux guerres mondiales qui ont coûté 60 millions de morts, au moins 70 millions de morts à l'humanité, mesye yo vini avèk kesyon ti vè a, paske yo di afè moun ap bwè nan menm gode a, li pa nòmal, li pa kòrèk. Lè n nan mond lan, nou ka bwè nan menm boutèy tafya. Lè nou nan mond lan, nou ka bwè nan menm boutèy wonm, menm boutèy, ekoute, byè. Lè n nan mond lan, nou ka fimen menm pip, menm sigarèt. Lè n deyò a, nou ka pran bòz la ansanm, nou ka pran dwòg la ansanm, nou ka pran mayigwana ansanm. Men lè n vin nan Bondye, lè n vin nan levanjil Kris la, lè n vin anndan legliz Kris la, nou pa ka bwè nan menm koup la. Jeneralman, les pasteurs d'aujourd'hui avancent deux raisons. Yo di, 1, kesyon ijyenik. Lè pastè yo di yo pa ka bay sè yon sèl koup, kesyon ijyenik, se di yo di legliz la gen moun bouch yo pa kòdyòm. C'est une façon de dire gen moun legliz la bouch yo pa kòdyòm, yo pa ka bwè ansanm avè yo. Men gon dezyèm apwòch nèg yo fon, kesyon de tan. Si Sentsèn nan ap bay yon sèl koup, l ap pran twòp tan. Je dois souligner, à l'époque que Luc ap ekri ak des apôtres la, legliz la gen plis ke 50 000 moun ladan l. Je dois souligner, dezyèmman, lè legliz la pran nesans, li te gen 3000 moun ladan l. Je dois souligner aussi, et ceci est très important, ceci est très intéressant, Les vérités spirituelles ne dépendent aucunement de notre sagesse, mais les vérités spirituelles dans leur application dépendent uniquement de la sagesse de Dieu. Vous.